Hello mes amours, mwen trè kontan ansanm avè w jodi an, yon lòt fwa ankò pou nou ka fè yon gato kawòt. Pou nou menm ki an Ayiti, nou renmen gato kawòt anpil, espesyalman mwen menm. Ok, nou pral kòmanse la, m pral montre w tout engredyan ke m pral itilize pou m fè gato kawòt sa. Trè fasil, men trè delika. Pou nou kòmanse, nou gen kawòt nou la, ok. E answit, nou genyen esans vanila. Ok. Nou gen esans blan ki se esans noyo. Nou genyen orange zest. Vwala. E nou gen spatula ke nou pral itilize. Nou genyen cream cheese. Vwala. Nou gen 3, men nou ka itilize pi piti ke sa. Vwala, men kòman li vini. Sa se bè. Baton bè yo, ok, nou pral itilize yo talè konsa, nou pral mezire tout bagay. Sa se pen nan ke m pral mete gato an, filling nan pou m ka mete anba fou a. Vwala. Nou genyen vegetable oil, ok, sa se lwil vejetab. E answit nou genyen bikabonat ki se baking soda. Nou gen baking powder ki se poud levi. M pa sonje non an vrèman. Nou gen sèl. E nou genyen cinnamon ki se poud kanèl. Sa li menm se nutmeg ki se miskad. E nou genyen black pepper. Nou pral fè yon allspice. Ok. Nou pral konbine tout epis sa yo pou nou ka mete nan carrot cake la. Vwala. E nou gen measuring spoons nou la, ti kiyè nou ki tou mezire. Paske lè w ap fè gato, ou bezwen pou tout bagay yo vrèman mezire pou nou ka vrèman precise. Ok. Nou gen yon microplane, sa se bagay pou m graje sitwon an avèk zoranj lan. Tout sa, sa se bagay lè m ap mete icing nan sou gato an pou m ka byen fè l plat. Sa li menm se yon peeler. Epi sa nou gen pastry bag, se ladan pou mete krèm nan ki pral sou gato an, pou nou ka fè design ke ou vle an, ok. Nou gen tout sa yo la, sa se enstriman nou, nou gen engredyan nou, nou gen enstriman. Bon, si w pa gen tout sa yo, se pa yon pwoblèm, ou ka toujou manage. Vwala. Epi sa li menm, sa se tape yo pou fè design ke ou vle. Mwen gen bwat mwen la, m gen plizyè. Ok, but si w pa gen tout sa yo, ce n'est rien. Vwala, men mwen menm m pral itilize yo. M pa vrèman fò nan gato, mwen pi renmen fè manje, men kanmenm mwen gen yon ide. Lè m te lekòl, m pa t fè pati gato, ok, m fè pati manje an menm. Paske se manje m vrèman renmen fè. Nou genyen sik blan, ok. Sa li menm se confectioner sugar, ki se sugar powder, sik poud lan. E sa se kote pou mete, lè w ap fè gato a, pou mete gato a chita, paske li ka vire pou ou, ou pa oblije ap bagay kou, pou ap kase kou, ou ka just vire l a men w konsa, epi w ap ka kòmsi manage pou fè sa w ap fè an, san w pa fè twòp efò. Ou ka jwenn li sou Amazon, ok, si ou enterese. Epi nou gen koulè yo, vwala, nou gen jòn, nou gen vè, men ou konnen se kawòt, e n ap itilize vè avèk yon lòt koulè ki ap sanble tankou se kawòt la. Ok, vwala, nou pral kòmanse mezire tout engredyan ki sèch yo. Sa se farin blan, ok? Farin nòmal, farin nou rele farin Frans lan. Ok, nou ap mezire farin nan la. Nou pral bezwen 250 gram. Vwala, 250 gram farin blan. Sonje ke se baking, se sa k fè m pa t renmen fè baking lekòl, paske tout sa w ap fè fòk ou vrèman, vrèman ap mezire tout ti detay. Vwala, men ni la pou ka wè 250 gram farin blan. Sa se measuring spoons nou la, n ap itilize half tablespoons, demi ti kiyè, ok, ki se bikabonat lan. Epi sa li menm se baking powder, poud leve, m pa janm ka sonje non an, m panse ke se sa l ye. Se toujou demi ti kiyè, epi n ap itilize demi ti kiyè sèl. E n ap itilize tou menm bagay, demi ti kiyè ground cinnamon ki se poud kanèl. Vwala. Sa vle di ke nou gentan mete farin, nou gentan mete baking soda, baking powder, epi nou pral graje nutmeg lan sou li. Talè a nou sot mete black pepper, se toujou menm meziman e demi ti kiyè. N ap graje demi moso nan miskad lan. Vwala, jan mwen di w lan, sa se tout engredyan ki sèch yo n ap prepare avan, epi n ap mikse yo ansanm. Ou ka toujou pran yon paswa, ou pase yo nan paswa, ok, pou sizanka ka gen yon bagay ki pa bon ladan, w ap ka tou wè. Sa se icing mwen ki se koulè m pral fè, ok, epi nou pral bezwen ze. N ap bezwen 4 ze, ok, pou nou mete. Si ou gen ze blan, se pa yon pwoblèm, li pa oblije ze jòn, men menm le pli souvan se toujou ze sa mwen gen lakay mwen, e sa fè ke se li m ap itilize. So, mwen sot lave kawòt lan la, epi kounya m ap retire po a. Ou koupe tèt lan, apre sa ou retire po a sou li, vwala, wè, jete sa, ou jete anba, epi ou pran peeler a, ou retire po a. Si ou pa gen peeler, ou ka toujou itilize kouto, bagay ke ou santi ke ou alèz oubyen ou gen lakay ou. E ou ka fè l nan blender tou, but blender a li p ap ba ou kòmsi yon bon size, tankou l ap parèt yon ti jan twò gwo, l ap parèt boul. M pi renmen graje l, sitou m p ap fè anpil. Graje an li ankò mye, w ap wè jan li byen sòti, byen bèl la, byen fen. Ok? Se toutafè nòmal. Vwala, m ap graje kawòt lan, nou p ap graje anpil. Lè m fin graje tout, m pral moutre w konbyen m ap pran, men se si ke mwen tou senpleman bezwen 350 gram kawòt. M ap repete pou ou talè a, m te pran 250 gram farin, m pran demi ti kiyè baking soda ki se bikabonat, m pran demi ti kiyè baking powder ki se poud levure, e mwen pran demi ti kiyè sèl, ok, epi mwen pran demi ti kiyè cinnamon ki se poud kanèl, epi m pran demi ti kiyè nutmeg ki se miskad, epi m pran black pepper ki se kòmsi yon ti poud jiwòf. Lè w ap fè gato, sitou baking, there's something called allspice. Se tout engredyan sa yo ki ba w allspice la. Jan m t ap di w lan, kawòt la li menm, li gentan 350 gram. Vwala. Sonje ke nou gentan gen farin nou la ki mix ak tout engredyan yo ladan, nou gen kawòt nou ki deja prepare. Kounye a nou pral pati pou nou fè engredyan ki mouye yo. Jan m te di w lan, mwen te pran 4 ze. Mwen mete 4 ze. Vwala. Epi mwen pran 200 gram sik blan. Epi m pran 2 ti kiyè zoranj, ji doranj. Epi nou va mete rezen tou. E nou pran yon gode, 1 cup of vegetable oil, ki se lwil vejetab, se li menm ki ankò mye pou fè gato. Kounye a, m pran mixè mwen la, m kòmanse bwase ze an. Ou wè la, m ap mikse ze an la, ou wè jan l vin byen jòn. Vwala, se konsa. E m ap ajoute sik lan. Ou ka ajoute li au fur et à mesure. Ok, apre sa, ou mikse li. Vwala, ou wè kòman li kòmanse vrèman bèl. Sa poko janm anyen, l ap pran yon ti tan timoun, men si w swiv resipi an, ou p ap regrèt. E nou sot ajoute zès zoranj lan ladan li, apre sa nou mete ji doranj lan. Zès zoranj lan, ou ka pran sèlman 2 zoranj, ou ka pran e graje ou jis grate l ou mete ladan. Epi ji doranj lan, ou pran sèlman 3 ti kiyè ou mete ladan. Epi pou lwil lan, sonje mwen di w se lwil vejetab, mwen itilize 1 cup, ki se yon gode. Vwala. Epi n ap mikse yo. Lè w ap ajoute lwil lan, pa sèlman vide l byen rapid. Ajoute li de tanzantan epi mikse l. De tanzantan epi mikse l. De tanzantan epi mikse l. Pa sèlman vide li toudenkou. Vwala, ou wè kòman li ye la, kòman li gentan vrèman, vrèman bagay. Epi mwen renmen mete zès sitwon nan gato mwen, byen ke se pa yon bagay m fè souvan, m pa fè gato souvan, jan m di w lan, m pa fò nan gato, men sitou nan dekorasyon an. Men ni men zès sitwon an, mwen mete zès sitwon, li bon, li fè gato gou, li fè l pa santi di. Epi farin nan ki mix lan ki te gen tout bagay yo, w ap ajoute l de tanzantan. Ou ka kòmanse pran yon kiyè, ou folde li tankou ou kòmanse bwase pou lè w ap mikse l, pou kay ou pa sal, pou kitchen ou pa sal, pou poud farin nan pa vole nan tout kò, tout kote nan kay lan. Ou ka kouvri li avèk yon napon, men jan m di w lan, wè la, lè m vide l, m pase kiyè ladan avan mwen kòmanse mikse li pou l pa vole toupatou. Ok, nou prèske fini la avèk batter a la, nou pral ajoute yon ti esans vani ladan. Epi nou pral pran pen nou pral mete l lan. Gentan ouvè fou pou fou an cho. Sonje lè w pral fè gato an, pa mete fou an sou gwo minit, deja sou gwo tanperati, pou anlè gato a pa kuit epi pou anndan li pa bon, sitou se kawòt cake w ap fè. Nou pral kuit li sou 340, si w vle ou ka mete sou pi piti menm, 340 degre Fahrenheit. Nou sot mete esans blan, esans noyo, epi nou mete esans vanila, yon ti gout nan chak. Ok, apre sa nou gen papye nou la, nou pral mete nan pen nan, n ap mete ti farin ladan a bè, pou lè n ap retire gato a pou l pa kole, tout sa yo enpòtan. Apre sa nou va mete l anba fou. Pou dekore gato a, tankou carrot cake lan, wè jan n ap prepare la, li deja gou. Se si w vle, ou ka dekore li, men si w pa vle, ou ka manje li tou konsa. Kounye a, nou fini avèk batter a la, kounye a n ap ajoute kawòt lan, paske se youn nan engredyan ki pi enpòtan, se kawòt lan, nou ajoute li ladan la, a la dènye minit. Epi ou brase l, nou pral fè yon ti mikse li la ansanm tou, nou prèske fini. Apre sa, nou pral mete li nan pen nan. Pa bliye abòne avèk chanèl la, si w ap gade mwen sou YouTube, al ajoute mwen sou Facebook tou, sou menm non an, Stéphanie Menadi Kitchen. E konsa tou, si w ap gade mwen sou Facebook, al abòne avèk chanèl mwen an sou YouTube, Stéphanie Menazi Kitchen. Lè w rive, pa bliye pou fè m konnen, kite yon bèl ti mesaj pou mwen, pou montre m ke w te pase vizite m. Epi pa bliye pataje videyo a avèk zanmi nou sou nenpòt paj ke nou vle. Nou gen pèmisyon m. Ok? Je vous aime. Vwala, men kòman, ooh, li gentan byen bèl la, li egzakteman bay koulè kawòt lan. Wow, se vrèman, vrèman, vrèman bèl. Vwala. Nou pral mete anba yo nan pen nan, n ap byen siye yo. Ok, yo te deja lave, n ap siye l, epi nou pral simen yon ti farin ladan. Apre sa, n ap mete bè, bon, n ap mete bè, apre sa, n ap simen farin nan, vwala. Epi, ou grese pen nan, li anpeche gato a kole lè w ap retire l. Ti papye sa yo, ou mete l ladan l, ki se parchment paper. Pa vrèman konn kòman yo di yo an kreyòl timoun, padon. Ok, men w ap jwenn yo sou Amazon, parchment paper, si yo kòmsi fè fòm pen nan menm pou gato. Epi kounye a, m gentan goute batter a, sonje pou goute tout manje w ap fè, li pa manke anyen, li vrèman bon, li gen gou ke m t ap chache a. Ok, m trè fyè de mwen menm la. Kounye a, nou fè 2 pen sèlman, si w vle ou ka fè 3, n ap fè 2 layers. Ok, kounye a nou pral mete li anba fou a. Pa plen twòp, paske sa k fè sa, poud bikabonat lan l ap fè l on ti jan vin gonfle tou piti. Pa plen ra bouch pou li pa kòmsi mal sòti. Ok, mete li jan w wè m mete la nan mezi sa, epi kounye a ou mete rezen an ladan l. Epi ou ka pran ti bwa, yon bagay konsa pou yo ka rantre ladan l. Paske si w kite l konsa sou tèt li, l ap brile lè w mete l anba fou a. Fè li mikse anndan batter a. Epi frape l, wè la, frape l pou lè gato a ap sòti pou l pa gen pyès defòmasyon, pyès tou vid, anyen. Wou, nou gentan prè la, fou a gentan cho, jan m t ap di w la. Nou pral mete l anba fou sou 340 degre Fahrenheit pou 90 minit. Ok? Ba l tan pou l kuit. Pran yon ti bwa, konprann, apre yon 45 minit yo la, epi gade pou wè kòman l ap ye. Si w wè ti bwa a sal, sèke wè li mouye, sèke li poko bon. Ok? Kite l kuit. Pa prese. Kounye a la, sa nou pral fè, nou pral fè icing avèk frosting. Ok? Kounye a, n ap pran bè. W ap wè ke m pran 3 baton bè yo. Vwala. Nou prale, n ap mete yon lòt ankò. N ap mete yon lòt. Yep. Epi vwala, se konsa sa pral ye. Nou sèlman bezwen 16 ounces. 16 ounces, so li bay 16 ounces avèk 51, well, so that's enough. M panse sa li ase. 16 ounces. Ok. 16 once. Epi nou gen cream cheese la. Nou ap mezire cream cheese la. M pa montre w konbyen m ap pran. Let's voir. M kwè m ap pran 15. Vwala. Si w wè l gen yon ti kal dèyè l tou, se pa yon pwoblèm. Ok, li p ap fè defo. Kounye a, ou pran bè a avèk cream cheese lan. Ou bat yo ansanm. Se sa k ap vin ba w yon frosting ki pral kouvri tout kò gato a, ok, se li menm, se krèm sa yo rele krèm gato a. Epi ou vrèman bezwen sa lè w ap fè baking ki se espesyalman gato ki se poud sik lan, ok. Ou vrèman bezwen li. Epi ou brase l ansanm avè l. Sa li menm, li ta dwe 800 gram, men li pa nesesè pou egzakteman fè li 800 gram, paske w ap mete ofiramezi ke ou wè li bezwen, li nesesè. Tankou ou bezwen sa vini an ti jan vin, an ti jan di nan men w, an ti jan près pou l pa likid, pou l pa dlo nan men w. Paske se li menm ou pral mete sou kò gato a, tou sa, pou w ap bere kò gato a, li pa oblije twò likid. Mete toutotan ou wè l ap twò likid, ajoute plis poud sik lan ladan l. Ya, n ap mikse l la tou piti. Apre sa, nou gentan fini, li gentan, ooh, li gou. Ok, mete yon ti esans ladan, esans vanila. Vwala. Epi kounye a, sa nou pral fè, nou pral mete li nan frijidè. Sonje gato a li menm, li anba fou a la. Avan ou mete kwakseswa ladan l, asire w ke gato a li vrèman frèt. Lè w wè gato a fin bon, kite l frèt pou yon 30 a 40 minit timoun. Pa kouri mete sa, dayè w wè kòman bè a ye, kòman frosting nan ye, si w al mete l sou li cho, l ap fonn. Ok, nou gentan fin fè youn la, nou mete li nan frijidè. Kounya la, e nou pral fè sa, n ap separe l an 2 ki prale youn pou koulè vè lan, youn pou koulè doranj lan, ki pral ba nou fòm kawòt la. Tankou sa li menm, pa mete cream cheese nan sa, mete sèlman bè a avèk poud sik la. Nan lòt lan ki te frosting nan, w ap wè m mete cream cheese avèk bè a, men sa li menm ke w pral fè pou koulè a ki se icing nan, ok, yo rele l icing, m pa konn kòman yo di li nan kreyòl, men li rele icing, se li menm ki pral fè ti design tou piti sou gato a. Ou pa oblije mete cream cheese nan sa li menm, paske sa fò nan ti jan fèm tou. Epi sa se koulè yo sa, ok. E jan mwen t ap di w lan, ou ka jwenn koulè yo nan Walmart, nan Publix, e si w abite nan zòn Florida yo la, ok. Ou wè kòman la, l ap vrèman vè, m pral bezwen mete plis toujou, ok, m ap mete plis toujou, epi mwen ap brase l bon bèl koulè vè, tankou lè ou retire yon kawòt nan yon jaden, ou wè kawòt la tou gen e balans sou li, tou vè, epi pou kò a byen doranj, ba yon bèl koulè doranj. So mwen ajoute plis toujou pou m ka fè li pi bèl. Yo rele sa yo food coloring. Ok, si w al nan market lan ou pa konnen l, w ap mande pou food coloring, li gen plizyè. M konn fè likè ansanm avè yo. Se li menm lè w ap fè likè pou bay likè a koulè. Se li menm mwen konn itilize pou m fè likè vè, m konn fè likè wouj, tout sa, se li menm. Ok, lòt sa k nan bag la, li rele icing menm, li menm li tou fèt, men m toujou itilize pou mwen kòmsi fè li pi fonse. Kounye a, sonje nou gentan te fè frosting nan, li nan frijidè a, ki se krèm gato a, li gentan nan yon bag deja. Kounye a, pou koulè vè la, m pral mete tape lan ladan l, ok, design sa ladan li. Epi m ap mete l nan bag la avan, ki se pastry bag la, ok. Epi nou va mete koulè vè la anndan l, apre sa nou va mete l nan frijidè. Sonje pa fè gato sa nan kote li fè cho, ok, fè kote an ti jan fresh, e tout sa w ap fè, mete yo nan frijidè de trè to, pou yo ka gentan kenbe, ok. Gato a lè li sòti anba fou a, kite l deyò pou l pran lè, pou l frèt. Lè w fin fè krèm gato a, mete l nan bag la, mete l nan frijidè toujou. E tout sa w pral fè, mete l nan frijidè pou jiskaske ou prè. So, sa li menm, n ap chèche yon koulè doranj, ok, ki va ba nou yon koulè kawòt lan, kò kawòt lan egzakteman. Ooh, sa gentan pafè. Kounye a nou ap brase li ansanm, ok, ap brase li pou li ka vrèman bèl. Apre sa nou pral mete li nan bag lan ankò. N ap fè li pi fonse toujou, n ap mete tout rès yo nèt. Ok, se byen, se byen. Pa bliye abòne avèk chanèl la sou Stephanie Menadi Kitchen. Jan w ap gade an la, e mwen konsa tou sou Facebook, Stéphanie Menadi Kitchen. Ouh, timoun, c'est très, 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 très joli. Oh, j'adore. C'est très bien. C'est très bien. Koulè a vrèman bon, m panse li sifi. M pa oblije ajoute toujou. Se vrèman byen. Yon bèl koulè doranj. Bon, m ap fin mete rès lan nèt, piske m deja ouvè bag lan, se pa anyen m pral fè ak rès lan. Bon m tou mete l, timoun. Epi nou brase li, apre sa nou pral mete l nan bag la. Kounye a, nou pral retire gato a anba fou an la nan kèlke minit. Ok, sonje mwen te di w kuit li anba fou a pou 90 minit sou 340 degre Fahrenheit. Ok, n ap fè yon bon carrot cake. Ok. Bon gato kawòt. Epi nou mete li, vwala. Ou ka mare. Ooh, mèzay. Epi li santi bon tou, wi, li pran kay la pou li, wi. Vwazinaj la pral mande m, kisa m ap kwit lakay la konsa. Oh mon Dieu. Ah, oh, it smells so good. Ouh. Kounye a la nou pral chavire li la, tankou m pa gen cake rack. Nòmalman ou toujou gen, ou wè la li byen sòti, pa gen anyen ki rete nan pen nan. Wè se sa, li bon, li toujou bon pou ou mete yon ti blan, ti farin anba li, pou mete papye a byen sòti. M pa gen cake rack pou mwen mete li frèt. Nòmalman ou ta sipoze gen cake rack. Ok, yon bagay fè pou mete gato pran lè menm. Oh, mon Dieu. Ou leve sa, ou leve li, epi nou pa kite l frèt. Li vrèman bon. Ou wè, si w vle, ou ka pa menm mete anyen sou li la menm, ou ka manje l tou konsa. Tou konsa, ou p ap gen pwoblèm. Ou p ap gen pwoblèm pou manje li konsa. Ok? Vwala. M ap montre w toujou kòman sa ye. Ah, Jesus. Men ni. Se sa k fè li enpòtan pou mete papye an, pou simen ti farin nan anba l, mete ti bè a ladan l pou grese pen nan. Pa mete twòp bè pou bagay la pa chaje lwil. Ok, e pa fri w ap fri anyen. Just pou l pa kole. Men ni, epi n ap kite li frèt la. Kounye a, lè li fin frèt, lè li fin frèt, nou prale mete frosting nan sou li. Sonje nou gen two layers of cake. Nou va mete yo lòt lan sou li pou nou ka dekore li, kòmanse dekore gato a. Vwala, nou pral koupe sa avèk yon sizo, pwent lan. Epi nou kòmanse mete l, wè jan sa l ap vire, m pa fè gwo efò, pandan m ap vire, l ap vire avè mwen. Sonje ke gato a gentan frèt, ok? Mwen edit videyo a, li gentan frèt pou apeprè nenpòt 40 minit la, m te kite l chita. Vwala. Kounye a n ap mete, si w vle menm, ou ka fin mete sèlman sa, ou byen pase l sou li, epi, ooh! Wow! It's so spongy, so good. Nice color. Kounye a, ou fin mete sa, ou mete sou li, epi ou mete lòt frosting nan toujou. Ok, ok. Epi ou pran sa, ou kòmanse pase l sou li, ou pase l, ou pase l, w ap kouvri tout kò gato a nèt ansanm avè l. Byen kouvri l, byen kouvri l, byen kouvri l. Ok. Oh. Ah, m kòmanse bon wi nan gato a. Ah. Ah, vwala. Ok. I did a good job. Si w vle ou ka kite l konsa, lè w fini ou ka kite l nan frijidè pou kèlke minit avan ou dine. Ok. Pou frosting nan ka byen tache sou li, byen friz sou li. Ou, m pral met yon ti nuts, yon ti zanmann sou kote li, konprann, nou kouvri sou kote a avèk nuts. Ok. Si w pa vle tou, ou ka just kite l tou blan konsa, se pa yon pwoblèm. Ou ka pa mete anyen sou li apre sa, ou p ap gen pwoblèm. Ou wè la, bon, wè la, li gentan tou bèl wi. Si m vle, m ka pa mete anyen sou li, wi, timoun. M ka pa mete anyen ditou. Li deja bon la. Just mete l nan frizè a la pou l ka byen kenbe kò li, pou l ka byen bèl. Oh, ma chère. I'm I'm so proud of me. Aww. Beautiful. Beautiful. Kounye a nou va fè design lan. Nou va fè design lan. Pase sa toujou. You know. You're gonna use your tools, girl. That's amazing. That is amazing. Oh my goodness. E next cake m ap fè, m ap fè yon pineapple cake. Ok? Apre sa, for Christmas, si Bondye ban m lavi toujou, m ap fè red velvet cake. Ah, m pa konn ki moun ki vle wè gato sa. Mwen menm m ka fè yo. Depi m vle m ap fè yo. Avèk ti sa yo te montre m lekòl la, m ap mete l sou tout sa m genyen yo, epi m ap fè l. Vwala. E bon, m byen regrèt m pa t espesyalize mwen nan bagay gato, m te plis al nan branch manje an, ou konprann. That, but a cake, it's so fun to make. I am telling you, it is so fun. Ok, so sa se jòn nan, oranj lan. Ok, nou pral fè fè yon fòm kawòt toutalè konsa. Oubyen ou ka just kite li. Oh man, don't worry about it. Si w wè gon ti mistake ki pase, ou ka toujou pran yon ti bwa tankou, kòman yo rele yo a? Bon, m pa sonje, pou w ka just retire ti pati vè la. Epi toujou gen yon ti frosting ki rete, yon ti krèm gato. Si gen yon bagay konsa ki pase, pou w ka sèlman pran yon ti krèm gato pou pase sou li. Men kòman gato a gentan bon la, l ap koupe. Oh, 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 oh. I love it. I love it. Ok, m te kontan avè w pou videyo sa. Pa bliye pataje videyo a avèk zanmi w sou Facebook ou, ok, sou WhatsApp ou, voye l bay zanmi w, pa bliye fè sa. Gato a byen sòti, m ap kite lis yo pou ou, pou ka wè si w ta anvi fè l, ou p ap regrèt. Ooh, bye! M pral amize m la. N ap wè ankò pou yon lòt videyo. Kisa n panse? Mwah! Bye bye guys. Bye. Love you.